Sa k ap fèt cheri? Mwen la wi amour. Anfòm? E ou menm? Sa va wi. M wè sa. Yeah. E pa de chalè non. Wi, konsa wi. Ki aktivite? Sou la. Ok. Te di ki te avèk mwen. Al vann pou ou cheri. Al vann. Cheri. Men ti ji a wi. Bèl. Ji a lèd. Wi, baby. M pa bwè ji a lèt non cheri paske m fè tifoyid. M pa ka bwè ji a lèt la non. Men w te dwe di m sa. Men m pa ka bwè ji a lèt la. M fè tifoyid depi m bwè ji a lèt la l ap fè m pa byen. E vre? Wi. M panse yon pwochèn fwa. Yon pwochèn fwa pa fè ji a lèt. M pa ka bwè ji a lèt. Dakò mèsi. Ou konnen lè doktè di w. Ou te ka goute l wi baby menm si doktè pa. Ban m di w bagay baby, ban m di w bagay. Lè doktè di w yon bagay. Fè m plezi silteplè. Ah cheri, ok ok ban m di w bagay. Ant mwen menm, ant pa fè m byen avèk avèk bwè ji a. Cheri men yon ti goute. Èske ban m di w bagay, ou renmen m? Anpil. Anpil? Ebyen kounye a si m ta bwè l kounye a l pa fè m byen, li fè m malad. Ok eseye konprann mwen. Yon pwochèn fwa. Non. M pap ka. Depi m bwè l l ap ban m vant fè mal. Depi m bwè l ap ban m vant fè mal wi. Ou mèt kwè m wi. Ok. Wè pwochèn fwa ban m di w ki ji m renmen. Pwochèn fwa ou rele m nan telefòn w ap mande m ki ji m renmen dakò? Pou w ka fè l pou mwen. Men ji a lèt la depi m bwè l li pa fè m byen. Aprè sa w anfòm? Dewoule sa la pou n ka pale. M pa bwè ji a lèt. Depi m bwè ji a lèt la, l pa fè m byen. M pa ka bwè l. Bebe, ou anfòm cheri? Bon, m bezwen wè si m ka mennen manman m al chache viza wi. Paske m ta renmen manman m vwayaje pou l ta fè bèl ti granmoun. Humm e vre. Wè. Lap bon wi paske yo toujou di konsa se ou menm ki pou fè manmanw bèl. Bon Diron, ou poko vwayaje epi ou bezwen pou manmanw vwayaje? Non bebe, mwen menm mwen ka vwayaje nenpòt lè paske m ankò jèn. Avan manmanm mouri mwen vle fè bèl avèl. Humm ou konn lè wap mouri Diron? Se vre m pa konn lè m ap mouri men m jèn toujou, pito se manman m ki vwayaje aprè mwen menm ma vwayaje. Epi tou bebe, ou pa remake si manman m ta vwayaje n ap pi alèz anndan an? Humm. Epi cheri, se ou m te vle vwayaje avan wi pou te ka fè demand pou mwen wi. Bebe, ou pa bezwen enkyete w, tout bagay mwen menm avè w yo ap vin aprè. Hehe humm tèt chaje humm enben Diron fè manman w vwayaje non pou l ka fè bèl ti granmoun humm fè manmi kou ka vwayaje. Ok dakò baby. Humm Love you baby. Tèt chaje papa. Bèlàn sa genlè m pa ka di se satan, satan ka trèt ou. Genlè se bon Bondye a l genyen ki avè l wi. Cheri Cheri vin non. Ok bebe map vini. Fòm chanje vizaj sim parèt konsa lap sispèk mwen. Kontwole w. Baby. Mon amour! Ou gentan te lage basen nan tèt ou? Apre sa, ou anfòm? Mwen wè sa. E Fè cho. E Sèlman ji a te prepare pou mwen. Ou vle yon lòt bagay? Pa fòseman. Mwen pou goute w. W ap gentan. Bon. M ale non. Ou ale rapid wi. Owa. Bye. Gadon tenten mesye. Sa bèbèn sa gen sou li. Bondye oubyen Jezi? Kiyès ladan yo la menm? Li gen. Y ap di fanm pa fasil, gason pa fasil tou non. Ooh. Bon Diwonn, sa manmi Kouka pral fè lòt bò? Travay li pral travay? Travay? Non, se pa travay. Oh, manman pa nan afè travay, se mwen ki pou bay manman m kòb pou l fonksyone, e mwen ki pou fè tout bagay pou manman. Manman pa nan afè travay ankò. M sèlman vle l vwayaje, pou l al wè bèl peyi, pou l al wè bèl bagay. Pou tout sa l fè pou mwen, m vle fè l plezi, fò m fè l bèl. Hum. Epi mwen menm Diwonn, ou kite m isi ap wè fatra, chalè ap tiye m, e pa vre? Bebe, ou pale twòp. Ou pale twòp cheri. Bagay pa m avè w yo ap pi gran cheri. Enben dakò Diwonn, dakò, dakò, fè moumou vwayaje. Ah Li fè cho. Dakò, dakò Diwonn, dakò, dakò. Fè manmi Kouka vwayaje. Pou chalè chaje. Il y a six filles dans une pièce, tous les jours sont matinée. Il y a six filles dans une pièce, tous les jours sont matinée. Il y a dîner, dîner et dînette. La, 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 la. Madanm, apa w kite andeyò nèt? Sa w ap di la, Lens? Ou ta vle m kite andeyò, pitit? Bon, se la tout sous mwen ye, la trezò m ye pou m ta kite andeyò? Oh! Gwosè bagay sa w di, Lens? Chante sa w tande m ap chante a, Lens? Chante teyat lontan wi, bagay lontan wi. Wè alepòk vakans pral rive konsa, pa gen timoun ki ret lavil la non. W ap gade wè timoun nan li pa gen balon, li pran yon kapòt, l ap fè balon, foure chosèt ladan l pou l ap jwe boul. Timoun nan ap jwe ti jwèt mayèl, ti bagay yo konn ap trase atè yo. Nan liv timoun wè bagay konsa kounya. Yo p ap jwenn li lavil pou yo fè. Ap jwe ti jwèt mayèl pou y ap rele syèl! Syèl! Oh! Pitit mwen, pa gen bagay lontan yo disparèt. Pa gen vakans. Epi lò, mezanmi oh! Pou m pa tounen andeyò, fò m tounen andeyò. Lens, tout bon ou di m yè ou achte gode diri a 60 goud? Tout bon? Wi. Gen lè w pèdi nan monnen an. M pa pèdi nan kòb la non. An m ba w 900 goud ou pote 8 dola ban mwen? Egal a 80 goud? E tandiske 100 goud m ba ou? Humm. Zanmi, gode pwa ap vann 150 goud. Mezanmi kot bagay sa yo prale? Kote yo prale? Tan an fini nan men nou wi. M tande Ayiti ap chanje. M ap konn si sa lajan ameriken ye. M konn si sa lajan ameriken t chanje. Wi lajan ap desann. Drapo l ye, e drapo t moute desann. Mwen menm pou m ta ret lavil, kote m ka ret a lavil? Kounye a pou m sot nan peyi m, menm lè m pa gen kouran nan peyi m, m nan blakawout se vre, m pa jwenn ti dlo glase malè, men si m achte glas la, m mete l nan yon ti bout tèmòs mwen, m ap bwè dlo glase a tou, se menm dlo glase a. Yo achte galon dlo trete a lavil, mwen m ka achte l lavil la, m al andeyò a avè l. Poukisa map fè kòm pase mizè konsa? Se yon sèl pwoblèm wi m gen nan peyi m. Pwoblèm lekòl la. Wi se pwoblèm edikasyon an sèlman k pa nòmal nan peyi m. Apresa sa m gen m pat ka ret nan peyi m. Hein? Depi m te gen yon ti tèt, yon ti tèt dèlko mwen. M tap pran ti van m tou, m tap gen van sou latè mwen, m tap pran ti van m. Oh! Bon e andeyò matant konbyen l vann? Monchè pitit, diri a vann menm pri a andeyò. Men wa imajine, w konn ki diferans ki genyen? Pafwa gen moun lè yo fè diri a, yo pran tout, y al gagote l nan mache, yo pa kite pou yo manje lakay. Aprè, pou y ap achte pa gode pou yo manje. Men mwen menm m pa konsa. Lè m fè diri m, m kite diri m la nan depo pou m bay pitit mwen manje. Si gen yon moun ki angaje, m ka sove l avè l. M pa al gagote l nan mache. Poukisa m fè tèt mwen sa? Oh! M pa t ap kapab. W ap gade, moun nan fè fri a nan jaden l. Li fè melon, li fè papay, li fè kowosòl, li fè grenadya, li fè seriz la, sa l fè l al vann li nan mache. Lè l tounen, a ki sa l tounen? Achte vye poud ji pou l tounen lakay li. Sa vle di vitamin nan se moun lavil ki ka jwenn li, li menm li pa ka jwenn li lakay li. Ou pa wè tout sa m fè nan jaden m se pou pitit mwen, se pou mwen. M ka fè yon zanmi kado, men se pitit mwen k nouri, ki nouri tout. Mwen menm, m p ap fè kò m sa Lens. Pou m ap pote vitamin bay moun lavil, epi mwen menm pandan m pot vitamin ba yo a, m tou achte maladi a nan men yo pou m al lakay mwen? Hein? Pou m al lakay mwen? Gen anpil moun andeyò la, y ap di w wi se malfektè k tchwe yo, se sesi yo pran nan sesi. Manti wi! Mal yo mal manje konsa wi. Moun nan fè plant lan li pap manjel non. Li vin vann li epi l fè gaz ap tchwel. Pou yo ka kontwole ti monnen yo, lajan bèl. M pap fè sa. Bon matant konsa mantèl tou toujou fè vre wi. Lap achte vye poud ji. Konsa. Arache maladi. M ap achte poud ji pot lakay m bay timoun mwen bwè epoutan m gen fri nan jaden m. Oh! M pap kapab. Men m gen 2 timoun mwen yo sa la. Frekan pou yon moun ta frekan. M okipe pitit mwen. E pa vye poud ji m ba yo bwè. Non. Yo gen yon sistèm lè yo pran poud ji a yo met lèt ladan. Wouch! Yo santi yo a, yo gwo, yo ay! E poutan maladi. Konprann, yo pwose, yo santi yo amongri. Yo santi yo gwo wi. Yo santi yo dizòs, yo te quiero, yo, yo, ah, yo, kòman on di lang sa ankò? Sa vle di yo menm wi, yo santi, ah, twòp bagay. Yo poste yo, yo good morning. Ou kwè koze Lens, gen koze wi anba syèl ble sa pitit. Sezi pou yo. Lè konsa, konsa m gade yo. Mwen matant lil. Ale non, ale. W al fè jwèt? Non. Ale non. Nan e lòt semèn nan la, ou pral jwenn ti jwèt boul ou pitit. Youn. Cha. Sa w gen la? Yon bagay m te vin mande w la wi Dion. Kisa l ye la Nashka? Èske w renmen m Dion? Nashka. Ou leve ak manman m depi w tou piti. Ou tankou yon ti sè pou mwen. E ou rann manman m anpil sèvis. Wi, mwen renmen w Nachka. E manman m renmen w anpil tou. E poukisa w poze m kesyon sa? Hum? Si w renmen m Diwon? Wi Nachka, m renmen w. Men Diwon, pouki ou poko janm kòmanse avèk bagay lekòl mwen yo toujou? Poutèt sa ou mande m si m renmen w nan Nachka? Wi Diwon. Se youn nan pi gwo bagay ke w pa ke w ka ban mwen, se lekòl. Epi tou Diwon, se lekòl ki fè w sa w ye a la. Wi, sa w di a se sa. Ebyen ok Nachka, m ap pase enskri nan semèn nan. Dakò? Wi. Diwon, mwen gon bagay pou m di w wi. Kisa l ye la Nachka? Di m li non. A m ap kontan di w li. Di m li! M ap kontan di li. Ebyen, m ap tann ou Nachka. Wi, ok. Dakò. Kot manman w? Manman m pa la non, li bèl an di. Kisa w di? Ok pitit. On zo m vin ba ou la wi. Hey, ban mwen non. Pitit m vin a on ti lepè. Lajan sèlman l ap vide. Epi sa k pi fè m mal la, li pa gason non. Hey! Li pa gason m kan m tèlman souse bouch mwen fè m mal. Oh! Ou pa wè m on lòt jan pitit, se lajan sèlman l ap vide. M wè sa wi madam. Pa degaje w pou chache on ti lepè tou. Chita la non manman, manman, manman. E pa tout bagay manman ap ba ou non. Sitou vin fè on pitit. Li pral di pa okipe timoun lekòl. Mwen menm cheri, ti lepè sa cheri, lajan l ap vide. Lajan! M ap kale tèt li nèt. Pitit. Men pwoblèm ki genyen lè m ap souse a, m santi m fatige. Men sa pa anyen non. Se lajan m ap jere. Sa pa anyen. June fò degaje w pa ka chita sou manman manman Berman w pa ka tout bagay pou lage sou kont manman a Berman fò degaje w tou. M gon bon manman, on bon frè. Yo pap janm lage m. Epi tou la, se lekòl la m prale. M ap tounen lekòl la. M ap tounen tou, wè lè m ap tounen lekòl la. An Gucci m ap tounen, an lepè. Ay, bay malè. Bay malè nèt, on lòt, on lòt samann ki pral antre lekòl la pou mwen. Mwen sa li ye madanm. Wi. Bon Nachka, m ta renmen konnen sa Diwonn yo nan kay isi a. Kòman, pitit Diwonn ou ye? M wè kou ka pale se nan lekòl prive pou Diwonn al mete w. Lè fini mwen menm se nan yon lekòl leta wi m ap fè Diwonn mete w, paske m pa konn sa w ye nan kay isi a la. Kòman, e pa rete w ret avè nou nan kay la la a? Ma titi, sou ki baz ou vin nan fanmi an menm? Ou vini pou divize fanmi an? Ah bon? Piyay ki te genyen an, li fini. Sa nou te gentan fin pran nou gagòte yo, enben yo koupe. M ap konnen sa w genyen ou pa ka ale nan lekòl leta a. Sa w gen ou pa ka ale nan lekòl leta a. Kòman? Sa w gen ou pa ka ale nan lekòl leta a? Pitit Diwonn ou ye? Epi vle pa vle Nachka, nan lekòl leta ou m ap fè Diwonn mete w. Mant Titi! Nan mèd Nachka w ap rele m mant Titi, se manman w m ye oubyen se papa w? Ou pa wè koulè m, ou pa wè koulè w? Gade piga w janm di bagay sa tande! Ti fi a kole la se mant mant, tankou jenerasyon w m ye, ras ou m ye, kote m konnen w? Ou chita la se yon mant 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 oh oh! Mat Titit, m ap toujou rele w mat. Paske se yon edikasyon mèt ou ka ban m pou m respekte tout moun nèt. E m ap toujou rele w mat. Ou miyò mwen ak ou kò la. Pinga! Ti jèn yo pa gen lajan e yo cho. Mwen m banm ti lepè m. Ou konn sa m pi renmen nan lepè a? E lè l ap souse a pitit ou wè lang se. Epi sa k pi fre l gon babe fre! Ebyen e pou lajan pitit. E di yo. Babe a, bon babe a banm pwoblèm nèt. Babe a. Ebyen sa m gen di sa e pou lajan wi di yo sa e. Non sa pa anyen lajan m ap defann pitit. E sa w fini madanm. Bay lepè a fè chalè monte m. Epi sa k pi rèd la June, ti pati l fini! Ou konn tande fini? Tankou berejèn ki fè anpil tan, li vin fennen. Konsa l ye. Epi pye l ankò, tankou se kòk. Piga! Men m pa wè sa yon anyen non. Pou lajan. E lè m fin pran lajan m wè tout bagay, m ap vin wè tout bagay sa yo wi. Men sa pa menm, sa se nesesite k fè m fè l la. Mwen m pa t ap ka nan bagay sa yo papa. Mwen menm, tout bagay sa yo pou lajan wi. Non tankou si m te gen moun ki t ap ban mwen, m pa t ap ladan l mezanmi. Bagay fennen sa mwen pa ladan. E ou souse kont papa. Oh! Ou pa pran ti lajan. Ou souse bagay fennen nèt. Non eh! Men se tout bagay sa yo pou lajan. Epi sa man, tout konsèy m te ka ba ou, fò pa kite lajan fè w fè nenpòt bagay non. Dayè ou jèn toujou. Ok June, m konprann. Dakò. Ebyen m kontan wi, nou pral, nou pral, nou pral anba? Wi nou pral anba. Nou pral ale. Mant Titit, se yon ti inosan mwen ye. Se fè y ap fè pou mwen. Nenpòt sa yo ban m, mwen dwe sipoze pran l. Paske m pa t met sou tè a. Mwen pou ryen. Ou kite cheval la, epi w ap bat makout la. Se pa mwen pou joure. Se mant Louka pou al joure. Pa mwen menm pou joure. Paske mwen menm mwen pou ryen. Ap fèk gade w Nachka, sa wap di m nan la m pa konnen l, ap fèk gade w. Sèlman mwen di w yon bagay mete sa byen nan tèt ou, piyay la fini, gagòt la fini, jan nou te konn ap gagòte manje pil bòl manje a, lè fini wa manje paw gade l epi l pa ka gra. Mant Titit, sèl sa map di w, mwen se pitit Bondye vivan.